kòb la, vire sa devan. Men kòb la, manmzèl vòlè a. Gad kamera chen. Men kòb la, bay sa ban mwen. Men kòb sa se li, li antre nan bifèt mwen, li vòlè 68 600 dola, men li. M kenbe li, m pral voye l ale. Pale non, sa w ap di menm? M ap, dèyè fè m jwenn Ann, m ap mennen l ba ou, epi m jis pran responsablite. Ou gen konsyans se ou ki vòlè 68 600 dola avèk Ann? Non, kòb sa e pa mwen. Kiyès ki vòlè li? Ann. Nan ki kijan fè jwenn li nan valiz ou menm? Valiz mwen se Ann ki te mete l ladan l, paske lè m t ap deplase la. Non, lè mete l ladan l, kijan fè konnen kòb la ladan l? 68 600 dola ki nan men w, Ann kou ou menm mwen kenbe w. Non, m jis kanpe paske nan moman ke w kanpe m nan, m pa t frè men m te pran kòb m pa konnen depi se Men w konnen kòb la te nan valiz la kanmenm. Ya, paske se pandan l nan wout la l mete l. Ou pa t ka ba l yon konsèy di l pa pran l? Mwen te di l sa. Ou wè kote w te ka mouri la, si n pa t gen bon kè. Konbyen fwa, konbyen fwa ou menm ou vòlè kòb lakay la mwen menm? Yon sèl fwa. Ou pa t ka mande m pito? Lè sa se pa mwen ki te vin mande, se Ann ki te voye m. Se Ann ki te di men kote kòb li. Sa vle di pou antre lakay yon moun, pou pran 68 600 dola pou 66 800 dola pou antre lakay yon moun ki avè w pou pran 66 800 dola. Nou de a. Kamera, bebe. Kounya si m pa t, kounya si m pa t fè yon jan la m te gen kòb sa nan men nou la. M te pèdi kòb la, nou ta pran l al fimen, al bay malandren manje l. Fò jan mwen te pran kòb la, kòb ou te pran lè sa. M pa vrèman kontwole konbyen l te ye non, men valè valè di yo 50 mil. 50 mil dola. Sa te pran kòb la mwen. Men nou konnen nou mechan, ou mechan. Pou antre anndan kay yon moun, pou antre anndan kay yon moun e jèn fouye. Kounye a la, si w te mouri la w kite ti pitit ou dèyè k pral soufri. Yon ti fi li ye, se yon ti gason. Gade misye l ap leve san manman. Li ap di yo tire manman l nan vòlò.